Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Mwen se yon sitwayen otantik. Mwen se André Sonel, ki se responsab kominikasyon COPS, ki se Collectif des Organisations Politiques et Syndicales, e kowòdonatè jeneral COSAO, ki se Konbit Sitwayen Ayisyen Òganize. Jounen jodi a, pa rapò avèk delenkans jivenil, pa rapò avèk dezòd ki gen nan peyi a, pa rapò avèk pwostitisyon ki gen nan peyi a, nou estime ke gen yon ansanm enstitisyon Leta ki vrèman pa fè travay yo, ki vrèman pa bay sèvis nan peyi a. Jounen jodi a, lè nou gade pa rapò a delenkans jivenil, pwostitisyon ki gen nan peyi a, jenn fi, jenn gason ki gen k ap fè dezòd nan peyi a, nou oblije vin la, nou vin dèyè sèvis pa rapò avèk sèvis dadopsyon an. Men etan done ke lè n vini an, e ke nou vin mennen ankèt, jisteman pou n konn ki sèvis ke nou ka jwenn anndan, lè nou rive la, mwen mande èske m ka rankontre direktris lan oubyen a kilè l ap vini, yo di m yo pa ka di m a kilè l ap vini, ki jou l ap vini. M di men si m ta fè jounen, tout jounen an la, èske gen posibilite pou m rankontre avè l? Yo di m non, m p ap ka rankontre avè l, sa vle di se yon madanm se yon lè konsa ke l vini e prèske sèvis yo kaziman disfonksyonèl. Bon, m di ke se dezòd, paske lè m ap mennen ankèt toujou, paske se sèvis mwen bezwen e se pwoteksyon peyi m ke m vle, e ke yo di m madanm sa se yon madanm ki pase anviwon de 2011 a 2024, li pase anviwon 13 an nan tèt bwat la, pa prèske gen anyen serye ki regle. Nou menm jounen jodi an, kòm jèn gason, kòm sitwayen otantik nan peyi nou, yon moun ki pase anviwon 13 an nan peyi, nan bwat, nan tèt yon bwat, pa prèske gen anyen ki regle. Nou mande mouche Garry Conille, kòm papa l te pase nan tèt bwat la, nou mande ke pou yo vin mennen ankèt, fè ULCC vin mennen ankèt nan tèt bwat la pou yo konnen pandan 13 an madanm sa nan tèt bwat la, pou yo fè yon etid de jesyon madanm sa nan tèt bwat la. Paske yon bwat pa ka fonksyone konsa pandansetan nou gen plis delenkan jivenil nan peyi a. Se pandan madanm sa nan tèt bwat la nou wè tout delenkan jivenil sa ki gen nan tèt enstitisyon an. Mwen menm lè m vin mande sèvis anndan, yo di m se nimewo telefòn mwen pou m kite, se adrès mwen, se sesi, se sela pou m kite, pou yo rele m, men yo pa ban m ki lè, nan ki mwa, nan ki ane ke yo ka rele m. Sa vle di ke lè m di, ebyen, m mèt tann nou 2 mwa ou 3 mwa, yo di m sa ka rive ke yo pa janm rele m ditou. Sa vle di ke madanm sa se yon madanm ki pase plis tan deyò peyi an ke anndan peyi an. Dayè, lè l anndan peyi an tou, pa prèske janm vin nan biwo li. Lè yo bezwen siyen yon papye, se lakay li yo pote papye a ba li pou l siyen. Se sa k fè ke jounen jodi a, nou mande a ULCC, UCREF pou ke yo vin mennen ankèt sou jesyon madanm sa pandan anviwon 13 an, de 2011 a 2024 nan tèt bwat la. Nou bezwen konnen ke èske IPS se byen prive madanm sa ke l ye, ki fè ke yo oblije kite yon moun ki pa pote anyen k serye nan tèt yon bwat pou l pase tout tan sa nan tèt bwat la e pa janm gen anyen ki di kont li. Se sa k fè ke nan sans sa, nou menm kòm sitwayen otantik, kòm sitwayen responsab dòganizasyon nan peyi nou, nou oblije vini la, nou vin mande sèvis pa rapò ke gon jounalis ki wè n ap soti anndan, yo wè nou trè fristre, yo wè nou trè fache e ke yo poze nou kesyon. E ke nou oblije reponn jan ke nou di bagay la, jan nou wè l la, epi sètalò ke yo fè kòdinasyon, dayè yo pa t envite laprès, se gade nou gade yo wè, yo vini paske yo menm tou yo bezwen enfòmasyon pou yo kapab bay a medya yo a. Paske kòm jounalis anketè, kòm jounalis envestigatè, yo oblije ap chache enfòmasyon jisteman pou yo kapab pataje avèk gran piblik yo a k ap gade yo e k ap tande yo a. Ou fè pati yon òganizasyon? Wi, ki se COSAO, ki se Konbit Sitwayen Ayisyen Òganize, mwen se kòdonatè jeneral COSAO. Kisa w te vin regle menm nan bwat la? Nou te vini mennen, kòmsi nou te vin chache sèvis sou kesyon adopsyon. Epi nou te vin pale avèk direktris lan tou pou nou konn kòman fè gen otan de delenkans jivenil ki gen nan peyi an, otan de pwostitisyon ki gen nan peyi an, otan de yon seri de timoun ki lage nan lari an, ki sèvis, ki sa k pa mache nan bwat la ki fè gen tout timoun sa yo ki nan lari an k ap pase mizè, ki wòl IBERS menm an jeneral, ki wòl madanm sa nan tèt bwat la. Sa k fè ke li pa ka asime responsabilite l an ke tèl, e chak ki lè ke l vin nan biwo l. E lè sa m ap aprann ke dayè l plis viv deyò peyi an ke l viv anndan peyi a. Dayè si n al mennen, si ULCC al mennen ankèt nan imigrasyon, y ap wè ki lè madanm sa pati, depi ki lè l pati. E y ap wè chak kilè l pati. Se sa k fè ke nou menm nou oblije di e ke mouche Garry Conille, fòk li fè madanm sa tire lareverans paske madanm sa gen anviwon 13 an nan bwat la e nou bezwen konnen ki wòl li nan bwat la. Donk se gadfou n ap mete pou yon evantyèl retou e madam Vilbrun nan tèt IBES. Bon, etan done ke nou wè an Ayiti moun yo prèske ankouraje lakoripsyon. Men, lè moun nan ap byen travay, yo pi fasil chanje l ke lè l ap mal travay. Lè l ap mal travay, otomatikman ke li gen akwentans avèk yon seri, vin jwenn se moun wouj ke l ye. Sa vle di ke tout moun sa yo, se moun ki gen gwo akwentans nan peyi an. Dayè, pandan 13 an, jesyon yon moun nan tèt yon bwat, ou wè l pa prèske regle anyen ki serye. Pandansetan, se li ki toujou la. E se pa ni 1 an, ni 2 zan l genyen depi l pa p regle anyen ki serye. Sètalò ke l toujou rete nan tèt bwat la. Sa pwouve aklè ke dayè l te di konsa moun pa ka mete l atè nan tèt bwat la. Se pa rapò avèk sa l konnen bwa ke l gen, li konnen l genyen dèyè bannann li. Bon, nou menm jounen jodi a, nou konnen ke nou se pòt an bwa, nou pa ka goumen a pòt an fè, men tou senpleman nou mande ke mouche Garry Conille pou l fè madanm sa tire lareverans, pou l mete moun ki ka travay nan tèt bwat la, paske anviwon 13 an ou pa gen anyen ki serye ou regle. M panse ke gen lòt moun ki kapab asime responsablite le tan ke tèl. Epi nou mande tou. Madanm sa nou pa ka revoke li konsa konsa. Fòk nou mete l yon kote pou ULCC, UCREF mennen ankèt pou yo konnen kòman madanm sa t ap jere bwat la pandan 13 an.